ou pa tande kreyòl? Ok, cheri, pa gen pwoblèm. Demaske w la kokorat. Ok, pa gen pwoblèm. Asalòs. Demaske w la, konpòte w byen pou mande enfòmasyon. Asalòs. Yon ti travay pou son moun, ou pa ka pase moman avè w. Ou pa konn fè zèv menn, ou pa konn ede moun. Yon ti travay ou mande pou pase yon moman ansanm avè m. E sa k ap ret pou mwen, cheri? An men dakò, mèsi. Monchè! Demwazèl sa m raple l. Ok, kòman, kòman? E, wi, mwen se pa ka travay nan enstitisyon. Ajenou non, pran mwen. Ay pale avè mwen silvouplè. Non, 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 m pa kapab. M pa kapab. Ou di mwen m pa kapab. Al. E la menm, m cho la, e machin nan pa menm, m gen randevou pou m al travay, e m gen nan biznis lan m ale, lòt machin nan nan men nèg yo menm. E yo di m se nan zòn sa la bòs Ronald rele. M ap rete. Yo ban m nimewo bòs Ronald, m ap rele bòs Ronald, m pa ka jwenn misye menm. Bon, m eseye rele misye ankò. Kèt mesye, m cho la. Wi, m pa jwenn misye non, telefòn nan sone san repons wi menm. Oh, gad yon bèl ti demwazèl ki kanpe la mesye. M pral mande manzè enfòmasyon pou m wè, pou m mande si pa konn mekanisyen bòs Kèt. Bon, e pa pito m al kot manzè menm, m ta pale a manzè menm, pou m ta mande enfòmasyon. Bon, m al mande, petèt li ka konnen. Al mande. Bonswa, madmwazèl. Kòman ou fè move konsa? Hein? Bon, kòm wè w move, kòm wè w move, se yon enfòmasyon m t ap vin mande w la. M pa konnen si. M pa move, se jis m kanpe, m ti kanpe la mande sa, m pa move. Ok. E, se yon enfòmasyon m bezwen nan men w wi cheri. M pa konnen si sa ap yon pwoblèm. Non, li pa pwoblèm non. M ap tande sa w di la, m pale. Wi, se yon enfòmasyon m ap mande w wi cheri. Ou jwenn mwen kanpe, ou gentan wè m te gentan move, ou vin mande m enfòmasyon. Ki jan de enfòmasyon ou bezwen nan men m la? Esplike m byen. Ki jan de enfòmasyon ou vin mande m nan? Cheri, yon enfòmasyon m ap mande w pou w ap rape m konsa, pou w ap pale mal avè m konsa. Men ou pa ta konpòte w konsa, yon vye sapat nan pye mesye a, yon bout pantalon tou chire, l ap mande enfòmasyon. Ki jan de enfòmasyon w ap mande m nan? Oh, cheri, ban m di w, yon enfòmasyon m vin mande w, yon jèn ti fi tankou w, epi se konsa w ap rape m, w ap di gade eta m, kòman eta m cheri. Se travay m ap travay nan lari a, cheri, pou w ap. Travay n ap travay nan lari a, men kò w travay nan lari a, ou ta konpòte w byen. Menm gade eta pye mesye a, mesye. M pa ka gade w. Oh, sa pye m genyen? Menm ke w ap travay nan lari a, ou ta konpòte w byen, ou ta konfòme w. Konsa menm, anvi bezwen enfòmasyon, kiyès pou vin mande w? An konsa w rape m, cheri. Nan lavi ou pa dwe konsa avèk moun. W ap chache yon lòt moun pou mande enfòmasyon, mesye. M pa ka wè w devan m nan. Al chache yon lòt moun, pa vin mande m enfòmasyon. Deplase devan m nan, m pa ka wè w. Chache yon lòt moun pou ban enfòmasyon ou bezwen, mesye. Cheri, m pa. Yon bèl timoun tankou w. Ou ta konpòte w byen pou w fin mande enfòmasyon, gade eta pye mesye a. Deplase devan m nan mesye. An cheri gade, ou wè nan lavi cheri, ou pa janm konn moun. Yon enfòmasyon m vin mande w pwoblèm m genyen wi cheri. Pwoblèm m genyen, yon pwoblèm machin mwen ki an pàn bagay ou vini la ou, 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 ou. Genlè w pa tande kreyòl? Ok cheri pa gen pwoblèm. Demaske w la kokorat! Asalòs! Demaske w la konpòte w byen pou mande enfòmasyon. Asalòs! Tout gen pwoblèm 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 yo fè Mesye a vin mande enfòmasyon. Ki enfòmasyon w ap Kèt mesye gade kòman demwazèl la rape m mesye atche wè nan lavi atche lè moun pa konn moun vre mesye machin mwen an pàn yon bòs tankou m mesye wè nan lavi mesye ayisyen renmen gade moun sou aparans vre mesye sa vle di paske m konsa ki fè manzè atche manzè di gade eta sandal mwen gade eta m manzè trete m de kokorat ebyen ok pa gen pwoblèm se lavi m ale. Kèt mesye. Jan bagay yo pa bon nan menm la mesye. Pou pwoblèm mwen, Bondye m pa ka jwenn yon moun fè m pyès kado, m pa ka pran yon sou pran Bondye. Lekòl ouvri, m gen timoun pou manje pou bwè. Kèt mesye, sa m dwe fè la menm? Humm. Mon ti patnè kanpe anba la, m pral eseye abòde l pou m wè, m pral eseye mande l pou m wè sa l ap fè si l pa ka ede m paske bagay yo vrèman pa bon pou mwen. M pral kote l, jan l pase l pase. Pou m wè si m p ap jwenn rezilta. Bon, okontrè, se pa t sa m ta pral rele w la. M te mete m ba w kotraj. Jan w ye la, w ap viv nan mond pou kò w, wi. Oh. Travèse m la. Pwoblèm. Anhan, tankou m te anvi pataje ansanm avè w. Bèl moun tankou w, gen pwoblèm. Oh, kòman m bèl anpil, m chaje a pwoblèm. Tout tan sa fèt. Oh! Bon, m okontrè, se pa sa li m ta pral rele w la. M te mete m ba w kotraj. Jan w ye la, w ap viv nan mond pou kò w, wi. Oh! M nan la m se yon moun ki gen anpil pwoblèm. Bagay yo vrèman pa bon pou mwen. M p ap travay, m gen 2 timoun sou kont mwen, lekòl ouvè, m pa wè anwo, m pa wè anba. M wè w kanpe la, m jis avanse pou m rakonte w kèk nan sa m ap sibi, pou m wè kijan w ka ede m silvouplè. E sa w vle m fè pou w la menm? Ou fè m kado ti kòb, oubyen ou ta fè m jwenn yon ti travay, silvouplè. Swa fè m kado ti kòb oubyen fè m jwenn yon ti travay, paske m vrèman nan nesesite a, bagay yo vrèman pa bon, silvouplè, silvouplè. M konprann m ka fè w jwenn travay, men pou m ta eseye tcheke misye pou ou, fò n ta pase yon moman ansanm. Oh! Oh! Yon ti travay pou se yon moman pou m al pase pou w ka fè m jwenn ti travay pou m pase yon moman avè w? Ou pa konn fè zèv men, ou pa konn ede moun. Yon ti travay ou mande pou pase yon moman ansanm avè m. E sa k ap ret pou mwen, cheri? Anben dakò, mèsi. Mèsi, m ap kontinye mache, m ap kontinye tcheke lòt moun, m ap ple pou m ta petèt m ka jwenn yon moun ede m. Mèsi bokou. W ap bezwen travay la menm, cheri? Pou m pase yon moman pou yon ti travay. Anben mèsi, mèsi. Mèsi wi dèske w t aksepte kanpe pale ansanm avè m, w t aksepte tande m, men ou pa ta panse, non, ou pa ta panse konsa, fò w ede moun, fò w aprann ede moun. Ou pa ka pou fè m ti travay la. Ou kouche m pou ti travay la. Antouka mèsi bokou, mèsi, m ale, mèsi. Ou serye cheri? M ale, mèsi. Ou ale tout bon? Men w la toujou kanpe m ap tann ou. On zèbye anfòm. Mande l on kraze l ap fè teyat bagay. E pa mwen se li m ta pral regle menm. Si l te konnen li te fin jwenn djòb la wi. De tout fason, si l retounen, m ap tcheke a ti Evens petèt. Misye plen djòb. Mwen kraze pa m nan men la, li pou mwen menm. Kèt mesye, dat m kanpe la epa misye pa janm vini. Jan m bezwen la si te fè m jwenn ti travay la, e konnen li pa konnen kisa li t ap fè pou mwen la wi, si te pou ti travay sa. Bon m tann toujou, men si te fè m jwenn ti travay la la, se yon pi gwo bagay li t ap fè m kado la wi. Ay Bondye, pwoblèm mwen anpil. Humm. Lavi sa. Dez! Kilè? Ou konnen, enpòtan. Atann m pa ka tann kè m cho paske m vrèman nesesite travay la baz. Ou konnen twòp lè w bezwen twòp ou pran pi bonè epi bon pou ou. Ou pa konprann m pa vle pou yon lòt moun ki ta konn patwon an. Ou pa konprann non. Pou plas la gentan gen moun anpi mwen pou mwen deyò. Enben ok, enben pa gen danje non. Se pou w fè travay la. M sonje w t ap pale avè moun pou afè travay sa a deja wi. M pale avè w sou sa, pale avè w sou sa lontan. M gen konbyen mwa m te ka mete? M gen apeprè 3 mwa depi m ap pale avè w de afè travay sa. M sonje sa, m sonje. Kisa pou m fè la? Kisa m ta dwe fè la? Ah ok. E m pral rele, m pral rele, m pral rele patwon an. Kòm li te di m li te bezwen moun nan, m ap tou, m ap tou pale ansanm avè l la epi. Bon wi baz, e mwen konnen ki sa w ta fè pou mwen la wi. Jan m konnen m gen pwoblèm baz men, Wesley, ou abitye avè m lontan ou konn depi kilè m ap plenyen m ap soufri pou travay la baz. Silvouplè, se pi gwo kado w ap fè m la. M pral, m pral, m pral. Fè sa. Wi, e, alo, alo patwon, kòman w ye? Wi, e, m sonje w t ap pale ansanm avè m de afè yon travay. E mwen, mwen jwenn, mwen jwenn moun wi, mwen jwenn moun nan pou ou la wi. Ki kote w ye la? Ebyen oke, ebyen oke dya. Si w, si w, si w bò lakay ou a, e, si w lakay ou a nan biwo a, m ap vin kote w. Ebyen oke, m ap vini. Pa gen danje. Dya, e. Li di m, m pale a patwon an pou ou la wi, li di m konsa pou m mennen w. Ann ale. Ay, mèsi Jezi. Men sa k ap fèt nan kò nou kounye a? Ann ale, ann ale. Kote fè a chwè la m bat li wi. Ou konn lè w bezwen. Wi, rapid. Oh pitit, e mwen k konn sa w fè pou mwen la wi. M poko ka di w mèsi paske patwon poko ban m repons. Non, ou mèt deja di mèsi. Ann ale, ann ale, ann ale. Dakò baz. Ann ale. Epa Wisly ou mèt rantre wi frèm. Oh patron. Oh Sa k gen la zanmi? Wi, avanse nou kay pou ou frè m, ou rete byen lwen. Sa k gen papa? Pa gen danje non menn. Sa k gen kay pou ou? Monchè sòti m ta pral sòti la. Ou konnen m te gon machin lòt bò a la. Ou mèt vini, vini. Lè sa la men chita, wi. Ou konprann menn sa. Bonswa, bonswa. Salut. Kilè w pa tande kreyòl? Ok cheri, pa gen pwoblèm. Demaske w la kokorat, ak salòp. Demaske w la konpòte w byen pou mwen enfòmasyon. Ak salòp. Sa k pase la? E se demwazèl sa w vin avè l pou travay la? Wi, wi, se li menm. Wi. Se li menm. Monchè, se patnè m ou ye, sa k ap fèt? Ou konnen, anfòm. E patnè m ou ye, m pa ka nan manti avè w. E ou konnen nèg gen plizyè enstitisyon n ap jere. Okontrè m gen de twa bato ki vini la. Gen bato ki debake pil machin. E dènyèman la m t ap tcheke Ronald. E m gen plizyè machin nan garaj la tou. Lè fini biznis yo ap mache ou konnen. Sa fè lontan m pa wè. Ou konnen patnè m ou ye menn. E monchè m p ap ba w manti, jan w wè m ye la, bagay yo ap byen vire. E bagay yo still te toujou ap byen vire. Afè travay pa ba nèg tan menn. Monchè ou konnen. Monchè! Demwazèl sa m raple l. Ok, kòman sa, kòman? Ou rekonèt li? Wi, manzè pap ka travay nan enstitisyon m nan. Ou konnen wè, ou chak moun ou vin avè l, ou wè yo toujou travay. E pa bagay ou wè, chak grenn moun ki vini, ou wè y ap byen pase, pou gade ti eleman ou te ban m nan. E Alexi? Alexi ap travay byen, Alexi, ou wè Alexi ap byen pase. Tout nèg yo ap byen pase. Men m pap ka pran demwazèl sa. Poukisa la? Monchè, men poukisa m pap ka pran demwazèl sa? Ou sonje dènyèman lè m te rele w nan telefòn, m te di w m gen 2 machin ki an pàn nan, epi yo ban m nimewo telefòn mekanisyen Ronald. Epi se nan menm moman, m al tcheke Ronald. Ou konnen papa, lè m rive nan riyèl kay Ronald la, m wè demwazèl sa menm. Demwazèl sa! Kanpe, m al mande enfòmasyon. Betiz demwazèl sa di m, frè m, mwen menm ou konnen an, manzè trete m de kokorat, manzè trete m de grapyay. Jodi a la, manzè p ap ka rantre nan enstitisyon m nan pou l travay, frè m. Mwen regrèt sa antanke patnè m, ou se yon frè pou mwen, mwen manzè p ap ka travay nan enstitisyon pa m. Fou jan non menn, ou konnen mwen menm ki prezante. Oh, frè pa m, m pa di w manzè trete m de kokorat, de grapyay. Men pa fòt mwen, m pa t konnen. Non, manzè p ap ka travay nan enstitisyon pa m. Ou konprann? Manzè p ap ka travay. E pou byen di w, zanmi m, e patwon, ou se patnè m, patwon m, ou konnen tout sa nou fè ansanm. E eksperyans nou, vwayaje, tounen, men m refize, manzè p ap ka travay anndan enstitisyon pa m nan. E pou byen di w, manzè. Non cheri, ou p ap ka travay. Ou p ap ka. Wè depi w vini la m gentan wè se li. M gentan wè se manzè. Tèlman manzè joure m, di m betiz. Trete m de kokorat, ou gade eta m. Wi men, m t ap raple m de manzè, men manzè pa ka travay. De tout fason, zanmi m, m trè regrèt sa. E manzè mèt ale. Nou p ap ka rete twòp. M pral sòti la tou, fò m di sa. Non, enben frè m, li p ap ka travay. Ou mèt ale a manzè. Ok frè m. Men pa gen pwoblèm non frè m. Ale non, n a pale. Manzè p ap ka travay. Si w jwenn yon lòt moun, w a tcheke m. Ok frè m. Ou mèt ale. Yeah zanmi m. Mèsi kanmenm dèske w te vin avè m. Yeah man. Ok man. N ap pale zanmi m. N ap pale. M ap rele w wi. Yeah yeah moun sa pa ka travay nan enstitisyon. Pa gen pwoblèm. M ap toujou rete an kontak. Lè yo malerèz konsa pouse kò w nan lari a. Pa gen pwoblèm frè m. N ap pale zanmi m. Rele m wi man. Wi m ap rele w. Ebyen ok frè m. Yeah. Ala e manzè m regrèt sa pou li wi. Malerèz manzè ye epi l tap fè tout bagay sa yo. Antouka wi si se zanmi m se vre men m pap ka pran manzè nan enstitisyon m nan. Moun sa pap travay nan enstitisyon m nan. Manzè pap ka travay nan kay pa m nan. De tout fason ban m leve m al nan dwàn nan m konn sa k genyen menm. M regrèt sa pou malerèz sa menm. Lage menm. M al nan dwàn nan m konn sa k ap fèt menm. E, bon m di w, ou te joure patwon an menm. M wè moun nan, li jis vin mande m enfòmasyon m pa konnen, li pa fòt mwen. Non, non, kèlkeswa jan sa ye. Al pale avè m non, silvouplè. Non, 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 m pa kapab. M pa kapab. Ou joure yon moun konsa kounye a la, kisa mwen pral di kounye a? Al pale avè m. A? Kite m ale. Non, li pa bon, kèlkeswa jan sa ye. Non, non, tande, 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 tande. Tande, non, m pa ka fè anyen pou ou nan ka sa. Bon, m di w, yon moun k ap bay travay tout kote nan peyi a, yon moun k ap bay travay agoch adwat, kounye a la menm la, kounye a ou mete dan a. Kòm se patwon l ye, l ap tande w. M ap mande l padon. Non, non, tande, tande. Lè w renmen medam, pale avè m silvouplè. Non, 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 m pa kapab. M pa kapab. Ou joure yon moun konsa kounye a la, kisa mwen pral di kounye a? Al mande l padon. A? Kite w m ale. Ou mèt leve atè a wi, m ale m kite w, m ale, m ale. Oh Jezi, jan m pèdi travay la menm. konsa, Jidou te arive pèdi travay la paske moun li te wè nan lari a ki te se atis Evens, ki te titre atis Evens, pa t nan nòmal, li pa t abiye, li pa t gen bèl machin. Ebyen, li te joure atis Evens, li te pale lèd ak atis Evens. Poutan, nan demen, nan kèlke tan aprè, se atis Evens ki ta pral ba l yon bèl djòb pou l te ka viv avèk pitit li, fanmiy li. Ki fè yo di w nan lavi, pa janm maltrete moun, pa janm gade moun sou aparans. Ebyen, Jidou te pèdi travay la, Jidou te toujou nan menm sitiyasyon l te ye a, li pa t janm reyisi nan lavi l. Ou menm ki sot gade ti istwa sa, m swete ke l kenbe w kòm yon leson, epi pou w ka pran yon egzanp nan lavi w, pou w konnen ou pa dwe gade moun sou aparans. Mèsi a ou menm ki t ap gade ti videyo sa e ki te pran leson, ki te atire yon leson ladan l tou. Mèsi anpil, m swete w rete branche ak chanèl la, abòne, pataje. Se Atis Evens.